Salut, salut tout le monde, se Mimi, si w fèk rive sou chanèl la, m ap swete w byenvni e byenvni nan videyo jodi a. Avan tou, m ap di mèsi bokou a tout moun ki deja abòne. Ou menm ki pako fè sa, m ap envite w mentnan abòne avèk chanèl la, silvouplè, e pa bliye aktive klòch la, konsa lè m poste yon videyo, w ap kapab okouran. E pa ezite envite yon fanmi, yon zanmi, yon kolèg pou yo kapab vini fè pati de kominote sa. Nan videyo jodi a, m ap montre w kòman w kapab fè yon swen avèk aloe vera sèlman ki se lalwa a, pou w kapab pran swen cheve w, pou cheve w kapab bèl, fò, manifik, briyan e an bòn sante. Ou menm ki enterese, m ap envite w mentnan a gad videyo a jiska lafen, kòmsa w ap kapab wè tout kòman mwen fè pou mwen kapab fè yon swen avèk aloe vera. Ale, ann ale. Pou nou kòmanse, mwen te achte yon aloe vera, m ap retire l, m ap lave l byen lave, epi aprè mwen pral blende l. Ok, avan ke ou menm ou sèvi avèk aloe vera, w ap pran aloe vera, w ap lave l byen lave l. Fò nou fè atansyon paske gen yon ti likid jòn ki konn soti nan ladan l. Likid jòn sa li menm, li rele latèks jòn. Se sa k fè ke fò ou lave l, byen lave l, paske likid sa li menm li kapab pwovoke reyaksyon alèjik, ok? Ou menm ki ta renmen sèvi avèk aloe vera, men ou pa si èske ou fè alèji avèk li ou pa, ou kapab pran yon bout aloe vera, pran l, pase l nan bwa w, ok? Nan avan bwa w, w ap jwenn yon kote ki pli sansib, li vrèman sansib la, w ap pran bout aloe vera, w ap pase l nan bwa w, w ap fè sa yon semèn avan ke ou sèvi aloe vera, avan aloe vera, ou kapab di a 48 è, ok, 48 è avan, w ap pran l, w ap pase l, si w wè ou pa fè okenn reyaksyon, ou pa alèjik. Men si w wè l ap grate w, li wouj, li fè bouton, li fè yon ekip move reyaksyon, ou alèji avèk li, pa mete l sou po w, pa mete l sou cheve w, paske lè w mete l nan cheve w, li pral koule sou figi w, li pral koule sou kò w, li p ap bon pou ou, ok? Se sa. Nou wè mwen fin lave l, aprè mwen pran l, mwen koupe l, mwen pran jèl la, po a m ap jete l, m pran jèl la, mwen mete l nan blendè, m pral blende l, epi aprè m pral filtre l aprè. Rete swiv videyo a. Ok, la mwen fin mete l nan blendè a, mwen blende l. Lè m fin blende l mentnan, mwen prale filtre l tout swit. Ok, m ap pran yon bone, ok, ou kapab pran yon kolan, yon bone, pou ou kapab fè sa. Osinon yon paswa osi, tou depan de ou menm. Mwen menm m plis renmen fè l nan bone a. Ok, mwen pran l, mwen mete l nan bone a, m ap koule l. N ap wè, li pa vrèman gen anpil pay ladan l, men omwen lè ou koule l konsa, ti pay ki ladan l yo, m pral montre nou, li p ap rete kole nan cheve w, paske pafwa li konn rete, li konn kole, li konn kole nan cheve w, epi w wè cheve w gon ekip bagay blan ladan l, li p ap fè cheve w anyen, ok, li p ap fè cheve w anyen, men pou bagay blan sa yo pa rete ladan l, ou prefere ou koule l kòmsa, ok. Mwen nan m fin koule l, mentnan m pral mete l nan cheve m toutswit. M pral mete aloe vera nan tèt mwen mentnan, sa se yon bout aloe vera mwen montre nou, ok. Sa m pral fè, m pral pran l, m pral mete l nan cheve m ki trese, sa fè 2 semèn. Sa se aloe vera ke mwen sot koule. Ou kapab pran l dirèkteman avèk men w, ou mete l nan cheve w, osinon, ou kapab pran l osi, ou mete li nan yon po spre, epi kòmsa ou kapab flite l nan tèt ou, li plis fasil. M ap fè tou de pou nou kapab wè li bokou plis fasil, sa ap depan de ou menm, ok? Sa se yon fason osi lè w ap detrese cheve w, lè cheve w trese, swa avèk fo cheve osinon san fo cheve, ou kapab pran jèl aloe vera pou w flite l nan tèt ou, epi kòmsa l ap vin plis fasilite cheve a pou li kapab retire, pou l kapab demele plis fasil, kòmsa li p ap sèk, ok? Donk sa se yon opsyon osi lè w ap detrese cheve w, ou kapab detrese l avèk jèl aloe vera, ok? Swiv pou nou wè, n ap wè kòman l ap retire l vrèman fasil, byen, byen, byen fasil e rapid, ok? Donk, vwala. Aloe vera li menm se yon plant ke nan peyi nou, nou menm nou rele li lalwa. Se yon plant ki vrèman yo sèvi avè l depi de syèk, depi lontan. Li gen anpil, anpil benefis ladan l pou sante w, pou po w, pou cheve w. Nou kapab di an jeneral pou bote. Ok. Vwala, donk, yo itilize l bokou an Ejip, an End, o Meksik, o Japon, an Chin, e lòt ankò, lòt ankò, ok? E yo menm ba li yon non ki rele plant ki p ap janm mouri. Nou konprann? Tèlman se yon plant ki vrèman gen anpil benefis ladan l pou po nou, pou sante nou, pou kò nou. Nou konprann? Donk vwala, donk se yon plant nou kapab di an gwo pou nou pa neglije. Nou konprann? Pou nou pa neglije. Jan nou kapab wè, mwen gentan kòmanse retire l. Nou wè, mwen mete flite aloe vera ladan l. Epi lè m fin flite l, mwen retire très la. Epi pandan m fin retire très la, m pase men m ladan l. M pa demele l toutswit. M kite aloe vera aji ladan l. Mwen pase men m sèlman ladan l, ok. Paske pa bliye, a chak fwa n ap pase peny, pase peny, cheve ap rache e se cheve k ap tonbe. Ki di rache cheve, se plis cheve k ap sòti nan tèt ou. Ou konprann? Ou pase l avèk men w epi w kite aloe vera aji ladan l, ou kite l la, epi aprè w ap tounen sou li aprè pou w kapab demele l. Ou konprann? Epi an atandan, m ap retire rès la yo, youn pa youn. Ok? Vwala, donk aloe vera li menm, li gen, nou kapab di li genyen omwen 75 konstitiyan aktif ladan l. Pami yo, m ap site kèlke, men franchman, m p ap site tout, ok? Li genyen minero, li genyen anpil vitamin, li genyen anzim, li genyen sik, li genyen asid gra, li genyen antioksidan, li genyen ajan antiseptik, li genyen asid amine ladan l. E li genyen anpil, anpil lòt ankò ke mwen pa site. Ou menm osi, ou kapab fè rechèch si vrèman ou enterese pou w kapab wè tout sa ke li genyen ladan l yo, ok? Sa li menm, sa se dezyèm très la ke mwen retire. Parèy, mwen fin mete aloe vera, mwen pase men avèk dwèt mwen sèlman, m ap demele l avèk dwèt mwen. Nou wè kòman cheve a li soup, li pa sèk, li pa rèd nan men w. Ok? Vwala, m ap fin retire rès yo, epi kòmsa m ap tounen pou nou kapab wè lè m fin retire tout cheve a nèt. Mwen rete 4 très pou m fini, ann kontinye. Li genyen osi pwopriyete sikatrizant osi ladan l kòm anti-enflamatwa, antiseptik, anti-aj, epi li genyen anti-akne osi. Se sa k fè, lè ou pran aloe vera, ou blende l osinon ou pran l konsa, ou pase l sou vizaj ou, ou pase l sou po w, l ap vrèman idrate po w, epi si w gen akne, epi li bon pou anti-aj, ou konprann, k ap fè po w rete jèn, nou kapab di, ok, donk li vrèman bon nan tout sans sa yo. Ok, jan nou kapab wè, mwen fini retire tout très ki te trese yo, lè m fini konsa, jan w wè m di nou an, mwen pase men m avan. M demele l avèk dwèt mwen avan byen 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 mouye l, cheve a li soup lanmou, li leje, li pa sèk, li soup nan men w. Mentnan sa n ap fè, lè, mentnan n ap demele, ok? Se lè w fin retire tout cheve nèt, ou fin demele l avèk men w, aloe vera gentan byen, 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 donk anbibe, rantre nan cheve a, nou kapab di, ok? Epi mentnan, w ap kòmanse demele avèk yon gwo peny, pa peny ti dan, peny gwo dan, osinon yon bwòs. Nou wè bwòs ki nan men m nan, se yon bwòs ki demele cheve vrèman byen. Se sa k fè mwen toujou, toujou ap demele cheve m avè l. Se avè l mwen demele cheve l, paske li demele cheve a byen, byen, byen. Ok? Se la mentnan m ap demele tout, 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 epi m ap tounen tache yo. Demele, tounen tache yo, epi aprè m pral vlope l, epi m pral kite l poze pandan 30 minit jiska 1 è, epi pou m kapab lave l. Ou kapab fè swen avan chanpou avèk aloe vera, kòmsi ou mete aloe vera ladan l, ou vlope l, ou kite l poze 30 minit, 1 è, aprè ou rense l, ou fini. Osinon, ou kapab fè mask avè l, kòmsi ou fin fè chanpou, aprè ou mete aloe vera ladan l, ou kite l poze, ou rense l, ou fini. Osinon, ou kapab fè leave-in avè l. Lè ou fin lave cheve w, cheve w pwòp, ou mete aloe vera ladan l, epi ou kite l. Ou kite l, ou pa nan rense, ou kite l, se bon. Osinon, ou kapab fè jèl avè l pou cheve w, pou plake cheve w, lè w ap fè chou, tout bagay sa yo, ok? Se tout bagay sa yo ou kapab fè avèk aloe vera. Vwala, donk lè m fin mete l, epi m demele l, tout bagay, epi aprè mwen mete yon papye an plastik ladan l, m ap mete yon premye, aprè m ap tounen mete yon lòt dezyèm papye an plastik, epi m ap kite l poze 30 a 1 èdtan. Epi kòmsa, aprè, m ap retounen. Rete la, pa bouje, pou nou kapab wè rezilta. Ou ka menm, lè w fin mete yon premye, yon dezyèm sachè, ou ka mete yon lòt sèvyèt sou li. La, mwen menm, m ap mete yon lòt sèvyèt sou li, fè 3 bagay. Ok, mentnan li fin poze, mwen gentan lave cheve m, ok. Sa se rezilta final la. Mentnan mwen fin lave cheve m, nou wè cheve a, li fini. M pral rete sou, n ap wè kantite cheve ke mwen retire an tou, ok. Sa se lè mwen, pandan m t ap lave l la, m te demele l. Sa se sa. Epi m pral mete l avèk premye cheve ke mwen te demele l o debi, lè m t ap retire cheve a, tou de ansanm. Vwala, donk sa se kantite cheve an gwo ke mwen retire pandan 2 semèn ke mwen pa t touche cheve m nan, ok. Vwala, nou wè cheve a, li fin lave, li bèl, li souple, aloe vera li menm l ap pwoteje l, l ap fè l souple, l ap idrate l, se tout sa yo ke l ap fè ladan li. Tadaan! Sa se rezilta lè mwen fin lave l, m fin seche l, se konsa ke li ye. Ok? Vwala, mwen te moutre nou deja kòman ou kapab fè avèk fil lè ou pa vle mete bagay cho nan tèt ou, ou kapab fè li avèk fil. Donk, si ou pa ko wè videyo a, m ap mete link lan pou ou, kòmsa pou ou kapab wè l. Se bon, se fini. M swete ke nou te enjoy videyo a, m swete ke nou te renmen l. Mèsi bokou lefèt ke ou pran tan ou pou ou gade videyo a. Mèsi bokou a tout moun ki deja abòne. Ou menm ki pako fè sa k ap gad videyo a, m ap envite w envitasyon espesyal pou ou abòne avèk chanèl la. Silvouplè, pa bliye aktive klòch la, kòmsa w ap kapab okouran a chak fwa m poste yon lòt videyo. Envite yon fanmi, zanmi pou yo kapab vin fè pati de kominote sa. Kite yon like pou mwen, kite yon kòmantè pou mwen. M ap ba nou randevou pou yon lòt videyo. M ap di nou a byento. Rete branche pou videyo k ap vini aprè a. A byento! Bizou, bizou! Bye!